Gade wi mezanmi, se zafè ke k ap toujou di konsa ke Ton Ede se yon granmoun ki pale anpil, mezanmi, se pa pale m pale anpil non, men fò nou wè m gen rezon lè m ap pale. Sa vle di vòlè nan tout kwen peyi, kidnapè nan tout kwen peyi. Yon dyaspora pa ka desann soti aletranje pou desann Ayiti pou lemoman kounye a la menm. Kounye a la ke men sa polisye nou yo menm ap fè anndan peyi a. Se lage gouyad atè, gouyad, gouyad agoch, gouyad adwat. Se sa k fè n ap toujou di m pale anpil. Men se pa pale Ton Nene pale anpil mezanmi, men fò nou wè m gen rezon lè m ap pale tou wi. Sa vle di yon peyi mezanmi, moun pa ka mache lannwit, moun pa ka fè yon seri de bagay. Se vre m konnen mezanmi se yon ti fèt n ap fè, se enjoy n ap bat pou nou enjoy nou mezanmi. Enjoy la depase limit. Sa vle di se souvan yo kanpe epi lage gouyad atè, men gwosè bounda nou mande sa nou manje m pa konnen. Men li pa Men li. E sa fè ya m ap pale fò nou wè m gen rezon m di. Sa vle di se pa voye m ap voye moute, sa vle di m konn sa m ap pale a. Enben men li wi papa. Men sa chèf nou yo ap regle ann Ayiti. Sa vle di se gouyad atè gouyad agoch, epi se rabòday, se mizik rabòday k ap lage. Nou konprann, sa vle di la fò nou konprann. Sa vle di se je nou, sa vle di lè m te konn ap pale nou di konsa ke m pa konprann sa m ap di a, m pa konn sa m ap pale a. Enben men li papa, je nou ap ba nou, se pike bounda atè.